fè ki pi enpòtan, c'est le carton rouge de Vinicius Junior. Kisa fè a ye? Fè a se ke Vinicius, misye atè. Pandan misye atè, gadyen Valence lan, li vini, li bay misye on tap dèyè do l. E li pouse misye, li di misye leve, vye parese, nou pa konn ki mo l di l. Li gen dwa di l leve la epi l gentan di l on dènye pawòl la, on pawòl li konnen k ap pike Vinicius. Vinicius li menm li leve, epi li reponn misye avèk on bourad nan tèt li. E se la anti-jeu a ye. Paske ou pa fè agresyon sou on jwè avèk on bourad nan tèt li. Tèt on jwè pa manyen sa. Ou pa bay jwè kalòt, ou pa bay jwè kout pwen, ou pa manyen jwè nan tèt. Imedyatman ou leve, se tèt jwè ou manyen, ou nan cho, se on agresyon li ye. Ou te ka, si Vinicius te pouse gadyen an nenpòt kote nan kò l, li t ap pran katon jòn, sa va. Men depi se nan tèt li, pandan l pa menm fè atansyon avè w, paske ou te ka andomaje l seryezman. Paske yon èt imen se yon èt imen, se pa yon machin. Lè w ba l kou sa nan tèt, e ou se yon atlèt, ou se yon moun k ap fè spò, ou gen fòs. E wè ou wè Vinicius piti la, ou ka panse ou gen fòs pase l wi, fè atansyon. Lè w fè l sa kounye a, yes li tonbe, pa gen moun ki konnen si l pa tonbe pou tout bon. La nou nan fè a, nou ret ladan. Men, kite m di nou yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Gen yon bagay nan foutbòl, nan spò an jeneral, m wè gen anpil nan nou, nou inyore, ki se la roublardise. La roublardise peut te faire gagner une coupe du monde. La roublardise. Lè se ekip pa nou k ap fè l, nou twouve l nòmal. Roublardiz lan, li vin pran yon plas nan spò an ke pèsonn p ap ka oze retire paske se li menm ki kreye rivalite yo. Se roublardiz wi ki fè Materazzi fè Zidane pran katon wouj ki pral bay Litali koup du mond sa a. Si Zidane pa kite ekip lan, pa gen okenn mwayen pou Itali chanpyon non. Se yon kout tèt Zidane bay Materazzi ki chanje foutbòl la wi. Se roublardiz li ye wi. Roublardiz la se kisa li ye? Se tout mwayen ke w ka itilize pou retire yon jwè nan match li, le trash talking. Fè l. Nan basket nèg yo fè l anpil. Ou pral choute lanse fran la, ou pral tande tout move mo. Sa w gen la, gade eta misye, on chen nou, yo wè m ka deplase, ti egare. Ou konprann? Ou vole la, yo bloke w la, nèg k ap mache bò kote w lan, l ap antre nan tèt ou. L ap antre nan tèt ou. L ap di w konsa, m tande y ap di w gwo jwè, la nou pral konnen sa w ye. Nou pral konn sa w vo. Hein? Ap ouvè kò w, fè makak, pran pòz ba yo la, kite men w anlè. Ki bò w ye la? Salopri. Trash talking. Roublardiz lan se on boul gon fot ki fèt, jwè k fè fot la al kenbe boul la. E l pran pòz l ap regle tout afè l. Moun nan ap mande l boul la epi l ap sa k genyen, sa k pase? L ap antre nan nè w. Kounye a ou menm kisa w fè? Ou dèfwa w wè jwè a li pouse l, li rale boul la nan pye l, li ba l kou, li pran on katon jòn, men kisa l fè? L antre nan tèt ou. Roublardiz lan se on nèg ki fè on touch la, li fè on tak, boul la sòti an touch, boul la bò kote l la avan l ale l choute boul la pi lwen. Tout sa se roublardiz. San sa pa gen spò. Gen anpil moun ki pa, e sa k fè m di nou, pa gen onètte nan spò. Pa gen sa. Nou dakò l, nou wè l, se konsa l ye. Pa gen onètte nan spò. Donk, si kounye a n ap fè spò, nou konnen fò n rantre nan tèt moun, ki faktè k genyen pou defann ou kont sa? Fòk mantal ou wo. Sa vle di lè moun nan pral eseye rantre nan tèt ou, paske tout coach kounye a lè y ap fè speech avan match, se youn nan bagay yo di tout jwè yo wi, pa kite okenn moun retire nou nan match lan. Pa kite yo retire nou nan match la. Konsantre nou sou jwèt la. Mwen menm, gen de match m konn ap gade, gen de bagay yo konn fè yon jwè, epi m wè jwè a, menm jwè sa vin ba l ti men pou l leve, mwen menm m pa t ap pran men sa. Paske m fache pou m mouri kote m chita m ap gad match la. Sa vle di ou wè jwè a pran lanmen an epi yo bay lanmen, epi ou menm ou prèske mouri, ou tankou yon pijon wi dèyè ekran. Ou di gad figi misye vin. Se sa, se mantal la. Se enpòtans mantal la. Paske m pa renmen le fèt ke m ap tande yon pakèt nan nou k ap di wi, ou wè pifò moun k ap defann Vinicius Junior sou sitiyasyon sa, se de moun ki pa konprann enpòtans mantal la nan jwèt la. Paske se objektif lan menm, yo atake w kote w fèb lan. Vinicius se yon sib fèb li ye. E etan done ke misye se yon sib fèb, y ap toujou atake misye. Paske chak fwa misye fè jan de sèn sa yo, li bay moun yo plis endis pou yo wè nan ki pwen l fèb. E w ap wè tout ekip ki bezwen bat Real, yo pral anmède Vinicius Junior. Poukisa w ap pede bay tout enfòmasyon sa yo sou li? Lè yon sòlda pral sòlda, lontan, lè yo pral pran sòlda nwa yo, se sa yo fè wi. Ou pa konn gade, kòman fim sa rele? Officier Gentleman, kote patnè a parèt, li wè yon patnè, patnè a di misye, ki kote w sòti? M sòti Indiana. Misye di Indiana e de bagay li bay, vòlè, ge. Ou pa konprann? Mwen m sonje gen yon lè m nan pisin, pawòl sa sèlman li fè tout nèg goumen. Sèl mwen menm ki chache yon kote m al kache pou yo pa kase tèt mwen. Mwen menm, m ap goumen, lè pou m goumen, m wè kò m pral fè nèg kase tèt mwen pou yon vye pawòl, yon bagay estipid yon nèg di. Yon nèg arete l di tout nèg tèl kote, tout se ge yo ye. Sa w tande a misye di, kès ki ge a? M wè yon chèz tonbe nan pisin nan, baw! Boutèy se pouf, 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 men ni, men goumen. Ou pa konprann sa? Paske tande, m wè nou pa konprann anje a. Y ap mennen sou Real Madrid, guys. Real Madrid ap jwe yon match an reta. Se yon match ki ka fè l swa pèdi chanpyona a, swa genyen l. Si Real Madrid genyen chanpyona a, viktwa sa pou bokou ladan l. Donk, pou w kite yon piblik avèk tout yon gadyen antre nan tèt ou, ou pran yon katon wouj. Se pou sa wi misye mande padon aprè a. Paske misye rann li kont si ekip lan pèdi, li t ap gen pi gwo retonbe sou li toujou. Yo t ap fin avè l plis. Si Real manke pèdi, aktyèlman la m ap pale avè w la la, se yon lòt diskisyon t ap genyen sou Vinicius Junior wi, ni nan vestyè lan wi, ni nan e tout bagay wi. Ni nan revue de presse yo wi. Viktwa Real lan gras a Jude Bellingham epi Modric lan, se sa ki vin, gade, li eklipse yon tou ti kras sa misye fè a. Men y ap tounen sou li, paske l fè tach. Vinicius, fò n dakò ke anpil fwa se li k limen dife a. Se li k limen l. Li limen l. E li pa sipoze kontinye konsa paske l ap vann yon move imaj de li e sa ap anpeche l akonpli sa l dwe akonpli yo. Yo pa ka ap mezanmi pou yon staff ap goumen a Vinicius pou yo met Vinicius deyò. Mwen m t ap lage l mwen sa l ta pral fè. Oh! Pou moun ap kenbe Vinicius pou misye ap bay tèt li yon spektak konsa nan Real Madrid? Ah en en mezanmi guys nan. E sa fè m mal lè m wè yon seri de moun yo di w wi fò ou pa nan plas nèg la. Ebyen ou pa nan plas nèg la, gade tèt nou. Gade tèt nou, kòman ou pa nan plas nèg la? Yo di w pa desann nan nivo sa, se sa yo di w. Si w pa konn souri, ou pa ouvè boutik. Ou ouvè yon boutik, fò w griyen dan w. Fò w griyen dan w bay moun. Ou pa konn souri, pa ouvè boutik. Imedyatman ke nèg lan se yon pwofesyonèl li ye, fò l te gentan konnen ke yo pral dèyè desann li. Pa fè m sa. Nou pa nan plas nèg la. Nou pa nan plas li menm non. Kòman n nan plas li an? Yon gwo pwofesyonèl konsa ki fè tout wout sa, tout pakou sa, epi pou n ap pou n ap asepte sa nan men nèg lan. Depi lè n ap gad foutbòl, nou janm wè yon jwè desann nan nivo sa? Nou pa wè tout moun ki desann nan nivo sa pa janm anyen nan foutbòl? Lè Edmundo, brezilyen, lè Balotelli, etc. Li pa nòmal. Li pa bon. Fòk ou mèt tèt ou menn. Fòk ou fè l. Vann yon lòt imaj de ou. Sa li pa, sa pa ladan l.